Bonjou, bonswa. Sa pral depann de nan moman ke w ap gade oubyen tande videyo sa. Jodi an la, nou pral prezante w on top 20 albòm ke nou menm nou klasifye pou ane 2024 lan. Ki sòti nan HMI an. Se yon bèl top 20 e m panse w ap renmen l, ou menm ki se yon melomàn, ou menm ki gen yon atis an patikilye ke w renmen, ou menm ki se fanatik mizik, fanatik rap, konpa, nenpòt sa l ye an, m panse w ap renmen. E rete ansanm avèk mwen pou w kapab jije ansanm avè m si top 20 albòm sa m fè a, si l bon, si w renmen l, kijan, kisa w wè l manke, oubyen èske ou valide l ansanm avèk mwen. So, nou pral pati, so, rete la ansanm avèk mwen pou w kapab valide top 20 sa. Mèsi anpil. Premye albòm nou te gen ki te sòti, ki te fè anpil pale anpil, ke anpil moun konnen, te gen yon pakèt pale anpil pou albòm sa, se te Wendyy, ki te sòti albòm 3. Albòm sa, se yon albòm ki te pote anpil tèt chaje, se yon albòm ki te pote anpil pwoblèm, e nou p ap janm bliye ki lòbèy, ki pwoblèm albòm sa bay. Men, se te youn nan pi meyè, pi bèl albòm ki te sòti pou ane an. An dezyèm pozisyon, nou gen Trouble Boy, ki te sòti youn nan bèl albòm tou. Se yon albòm ki te vrèman mache. Donk, m pa ka kalifye l kòm yon rap ou kòm konpa, but nou konnen Trouble Boy se rapè, but mwen menm mwen di se yon albòm rap. E albòm sa te rele Toxic, se youn nan albòm ki te fè anpil pale anpil tou, paske anpil moun pa t panse si Trouble Boy t ap gen kouraj sòti yon albòm aprè Wendyy, but li fè l, e albòm sa m panse se yon siksè total li te ye pou Trouble Boy. An twazyèm pozisyon, nou gen Fantom avèk Medès, ki te sòti albòm yo ki rele Yo Hype. Se te yon albòm nou te kapab di ki 100% rap, 100% rap. Se youn nan albòm ki te pwomèt anpil tou nan mouvman nan HMI an. Pa bliye Fantom se papa rap. Medès se yon lòt bawon li ye nan rap la ankò. Se de nèg ki vrèman fò e se de moun anpil moun ki renmen, anpil moun renmen yo an Ayiti e nèg sa yo gen yon pakèt fanatik. Se te youn nan albòm ki te pote anpil, anpil chalè. Kòm katriyèm albòm, nou gen Franco Love, Franco Love Federo, ki te sòti premye dènye. Se youn nan albòm nou konnen ki te fè wout li tou, ki te vin avèk siksè, paske Franco Love se yon atis ki vrèman fò, ki konn ekri, ki fè wout li nan HMI nan. Kòm senkyèm albòm, nou gen Bourik de Latalay. Bourik de Latalay te sòti albòm Drill Life. Drill Life se youn nan albòm ki te fè yon pakèt pakou an Ayiti, ki te fè pale anpil. Pou mwen se youn nan meyè albòm tou, paske albòm sa te vin avèk yon pakèt feat etranje. E nan youn ladan yo gen Jay Bad, Afriken, so, ki te chante sou yon drill trè malè, trè rèd. So, felisitasyon pou Bourik. Kòm sizyèm albòm nou genyen, se Kadilak ak Bedjine, an duo, ki te sòti Mission Accomplie. E m panse se te yon misyon akonpli vre. Paske albòm sa, albòm sa te woule anpil, te mache anpil, li te fè wout li nan HMI an. Nou gen kòm setyèm albòm, se DJ Tony Mix ki te sòti mixtape Domination. Ki pa t yon albòm, men se yon mixtape Domination, tanbyen nou konnen Tony Mix se yon nèg ki vrèman bon, ki vrèman fò, ki konn kijan pou l ateri sou piblik li, li konn kijan pou l kenbe piblik li. E albòm sa te vrèman bèl, te vrèman mache, se yon albòm ki woule anpil tou, se youn nan bèl albòm Tony Mix te sòti. Kòm uityèm moun nou genyen ki te sòti albòm li, ki se Kenny Haiti, Time to Shine. Se youn nan albòm ki te pote yon pakèt tèt chaje tou. Nou pa bliye Kenny sòti yon pakèt bèl hit e se youn nan atis ki featuring sou yon pakèt albòm pou ane an. Tankou nou gen Klekou ki se youn nan hit ki sou albòm Kenny an ki vrèman, vrèman, vrèman bèl. Espere Kenny sòti videyo mizik sa. Kòm nevyèm albòm, nou gen Fatima Alteri. Fatima Alteri se yon atis ke anpil moun te konn fawouche paske l pa t janm ka fè yon mizik hit pou kont li. E pa bliye Fatima Alteri te gon kolaborasyon ansanm ak Trouble Boy ki te fè yon pakèt pale anpil Ayiti, Nou pa ka ansanm. But fwa sa, Fatima Alteri fè l pou kont li, albòm Pwoteje m nan ki m panse ki se vrèman vrèman bèl, yon bèl albòm. E ki gon mizik Hello sou li, e mizik sa vrèman bèl. E pa tan dot, tan dot lòt mizik, yo bèl, m tande albòm nan, albòm nan vrèman bèl. Se youn nan albòm ki fè pati de pami top 20 albòm. Nou gen Master Brain ki te sòti This Is It. Master Brain nou konnen k ap evolye Etazini depi kèk tan. Se yon atis ki vrèman fò, se yon atis ki lè l ap rap li freestyle byen tou. E albòm misye an te sòti sou yon faz konpa. Men se yon bèl albòm, yon vrèman vrèman bèl albòm. Master Brain. Nou gen kòm onzyèm albòm, se Kowkow. Kowkow, nou tout konnen Kowkow se yon nèg ki enfliyanse nan fashion an Ayiti. Se youn nan nèg ki te vin avèk sistèm sentiwon nan tèt, m pa konn si n sonje sa. Kowkow te sòti albòm Glory, yon albòm ki vrèman bèl tou, ki mache. Albòm Glory an, albòm sa vrèman bèl, m konseye w tande l si w pako tande l, e si toutfwa w tande l, ou kapab jije ou menm pou di m si l se yon bon albòm oubyen si l pa yon bon albòm. Nou gen kòm douzyèm albòm, se yon gwoup lejandè avèk de maestro lejandè, de atis lejandè ki se Klass, My Painkiller. Klass gon albòm, albòm sa m panse li enpòtan pou tande, paske albòm sa li gen sou li Wyclef Jean ki se yon lejand, e nou konnen Richie ankò se yon lejand, nèg sa yo fò, yo trè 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 fò. E se yon bèl albòm ki sòti pou ane an tou. M konseye w tande l. Klass. Nou gen trèzyèm albòm ki se Zenglen, Happy 69 ans Konpa. Zenglen se youn nan djaz nou konnen ki ikonik an Ayiti. Se youn nan djaz ki pi ansyen, djaz sa se yon djaz depi w di Zenglen nou tout konn kisa l ye deja. E albòm Zenglen an vrèman bèl tou. M konseye nou tande albòm Zenglen an. Pou nou kontinye, nou gen katòzyèm albòm ki sòti ki se Sa k rayi m an piblik ap tande m an kachèt, se Steeve J Bryan. Nou konnen se youn nan kontre kante yon nèg ki nan bif avèk plizyè nèg tou. E nou konnen se yon nèg tou ki vrèman gen sa k rele self confidence lan, misye trè kwè nan tèt li. Misye di w li se roi des lions, se yon nèg, yo, misye bay tèt li tout non, high my, misye toujou gon jan l ap vann tèt li nan biznis lan pou l montre w ke li menm li kwè nan tèt li, li kwè nan sa l ap fè a, e l konn sa l ap fè an. Se yon vrèman, vrèman bèl albòm. So, si w pako tande l, m konseye w tande l, aprè ou menm wa jije. Men mwen menm, mwen wè se yon albòm ki dwe fè pati de top 20 meyè albòm ki sòti pou ane 2024 lan. Kòm kenzyèm albòm, nou gen D-Plug. D-Plug tout moun konnen se yon atis trap an Ayiti k ap evolye depi kèk tan, ki pote pa mal de bèl mizik nan mouvman an pou nou, ki fè nou danse, ki fè nou souke tèt nou. Knot of Affection, se te non albòm misye an. Se yon vrèman, vrèman bèl albòm. E m konseye w, menm si w pako tande l, tande l. Aprè w a jije de albòm sa. Kòm sèzyèm atis nou genyen se Guarionex ki te sòti Pastè Rap Volume 1. Atis sa yo t ap viv Okap. Kounya nèg sa yo Etazini y ap evolye. Nou konnen se youn nan atis tou ki gen pa mal de bèl hit e de bèl kolaborasyon tankou avèk Toby, Big Fa e nèg sa yo fò, Guarionex trè bèl, trè fò. M konseye w tande albòm Pastè Rap Volume 1 an. W ap renmen l. E m te konsidere tou albòm sa te sipoze nan top 20 meyè albòm. Kòm disetyèm atis nou genyen, se King Street Tèt Kale ki te sòti Ta Kapte Volume 1, ki se yon lòt atis ankò ki chita pa mal de hit nan mouvman, nan HMI an. Nou konnen se yon atis ki vrèman fò, misye plis fè mizik drill, men King Street se yon bèl atis, e albòm misye an tou te fè wout li, te fè pakou l. Misye travay ansanm avèk Magic Touch. So, m konseye nou tande albòm sa. E nou menm tou nou kapab jije l. Ou menm ki fanatik King Street, kontinye sipòte l. Kòm 18èm atis nou genyen se Dimilòm, koulè dan m, koulè tèt mwen, koulè pye m. Dimilòm te sòti Pèfeksyon, ki se yon vrèman, vrèman bèl albòm. E Dimilòm, nou konnen li te fè pakou li Lafrans, aprè li al Etazini. But, m swete nou tande albòm Dimilòm nan. N ap renmen l. E albòm sa, wi, li fè pati de top 20 meyè albòm ki te sòti pou ane 2024 la. Kòm 19èm atis nou genyen ki se Socrate ankò. Socrate ankò se yon lòt atis ki t ap evolye Ayiti, ki al viv an Etazini, ki te sòti Motiv Aksyon e L'autre moi también. Se youn nan dezyèm pwojè misye te sòti, m wè ki vrèman bèl. E nou tout konnen Socrate se yon atis ki vrèman bon, ki gen bèl ti kout plim li tou. Donk, tande albòm Socrate lan. Epi ou menm, ou kapab pote rektifikasyon oubyen jije pa w, pote pwen de vi pa w sou albòm nèg sa yo. Nou gen 20èm albòm nan ki se yon gwoup ki vrèman rezistan nan mouvman an, ki se Bando Team Kolabo, ki te sòti Sanginè. Sanginè, tout moun konnen Team Kolabo, ki jan l te kreye, se yon gwoup freestyle, ki ti mesye sa yo freestyle byen, ti mesye sa yo trè, trè, trè fò nan freestyle an Ayiti. E yo vin yon stil ke chak nèg ap fè 4 ba, 4 ba nan freestyle, m p ap ba w manti yo, ti mesye sa yo anraje. E nèg sa yo te sòti albòm Sanginè, tankou ki te gen featuring sou li, tankou Fantom, Steve J. Bryan, e tan dòt lòt atis. E ti mesye sa yo, yo make pa nan mouvman, yo gen plas yo nan mouvman. E m santi albòm ti mesye sa yo, wi, te sipoze fè pati de top 20 meyè albòm ki sòti pou ane 2024 la. E ou menm ki pako tande yo, tande yo. Ou kapab pote pwendvi w nan kòmantè yo. Ou kapab fè m konnen ou menm fanatik ki moun ou ye nan tout albòm sa yo ki te sòti an. Ki pi bèl albòm, ki albòm ou te pi renmen, ki mizik ki te pi rive sou ou, ki chanjman mizik sa yo te pote lakay ou. Mwen di w mèsi anpil, ou menm ki toujou tande m, ou menm ki toujou ban m yon like, ki toujou swiv e tande sa m ap fè yo. Mwen remèsye w anpil. M ap bat pou m amelyore, pou m pote pi bon nouvèl, pi bon bagay pou ou tou ou menm. Mwen remèsye w anpil. Pa bliye kòmante, kòmante fè m konnen sa w renmen yo ak sa w pa renmen yo. Mèsi anpil.